Videyo sa, m fè l, se jis pou montre w kòman ou kapab aktive yon paramèt sou telefòn ou an, ou mèt li stati moun, donk yo p ap wè ke ou te li stati moun. Ok. M ale sou WhatsApp. Epi, fè ti pwen ki anlè yo la, paramèt. W ap klike sou kont. W ap klike sou konfidansyalite. Epi, men confirmation de la lecture et cette option est désactivée. Vous n'enverrez pas de confirmation de lecture, vous n'enverrez pas non plus de confirmations sont toujours envoyées dans les discussions. Donk, kounye a pa m nan mwen menm, li te dezaktive la. Li dezaktive la, moun mèt ap li stati m la, donk, e mwen menm tou, m ap li stati moun, donk yo p ap wè ke m te li stati. Sof ke, men li dezaktive la, se li menm ki dezaktive la. M pral sou stati. M montre w ki mesaj li l bay. Ah, WhatsApp la mache. Men stati. Men sa m te mete depi a midi 22. Wè li la, wè yo pase yon kwa sou ti vi an. Lè m fè sa, wè l make impossible de voir les vues parce que vous avez désactivé la confirmation de lecture de paramètres. Men, kounye a, m gen moun ki gentan li stati m la, paske m te dezaktive opsyon an, m pa ka wè kiyès ki te li la, kiyès ki pa li. Menm jan an tou, mwen menm m ale, m al li yon stati yon moun la. Egzanp, si m ta pran moun sa, si m li sa wè la, m di l al gade pou l wè si m te li l, lè l al gade, l ap wè m pa t li stati, li p ap wè non. Ou toujou ale la, la pou m aktive l. Konfidansyalite, la, li aktive la kounye a. M ap retounen nan stati m, m pral wè ki moun ki te gentan wè. M fèk ba li, donk m p ap ka wè. Mèsi, se sa videyo a. Donk, kite yon j'aime, yon like, epi abòne ansanm avèk chanèl mwen an pou plis videyo.